Gwo bonjou avèk nou tout. E jan nou konnen l deja, se mwen menm, Tizè Polivalan ki la dèyè kamera sa. E pou ke n kapab prezante w epi gwo lansman kanpay pou kapab valorize agrikilti peyi n. E jounen jodi a nou lanse nou nan sektè agrikòl la nan kominote achelwaz la. Espesyalman sa ki yo fè ki se manyòk, patat, pwa, bannann e tant dòt varyete de pwodui agrikòl ke nou kapab konsome sou teritwa a. M panse ke nou akonpanye avèk yon gran abitan, yon gran agrikiltè ki pral gen pou pale de li e kisa ke li reyalize nan kominote ke l ap evolye a. Rete swiv nan fen videyo a epi nou pral jwenn plis bagay. E bonjou fanmi, m espere ke ou anfòm. E jan ke nou soti di l deja, aktyèlman nou nan kominote achelwaz la, nou ansanm avèk yon gran agrikiltè, e m panse ki trè eksperimante. E m panse ke se avèk yon gran plezi pou ke nou ta konnen ki jan domèn sa evolye, ki mwayen ke yo itilize pou yo kapab agrandi pwodiksyon nasyonal la. Donk, sèt, mwen menm m ka gentan konnen non ou, men gen anpil moun ki ap gade videyo sa ki pa konnen kòman ke ou rele. M panse se t ap yon plezi pou ke ou ta prezante w, pou ta di kiyès ke ou ye. Bonjou Tizè. Bonjou, e, bon, mwen menm m se Sylvain, e se yon plezi pou mwen maten an pou m kapab rankontre avèk ou. E byen ke m pa t panse ke nou t ap rankontre, men maten nou vrèman nou rankontre, jis m te kapab pale de kilti nou. E bon, mwen m se Sylvain, e ki kòmsi m leve la nan Achelwaz la, e jis m ap pwodui bannann, e patat, manyòk, e tant dòt, e mayi, bagay sa yo. Men nan peryòd mayi, se an mwa de me, e pou kounye a, mayi a pa tèlman bay yon bon mayi, men depi nan mwa de me, ou plante mayi a. E bannann nan, ou plante bannann prèske a tout lè, men gen de moun ki plante bannann mwa davril, e gen de moun tou ki plante bannann nan mwa out, septanm. Bon, e pou pwa li menm, e pwa li menm se an desanm. Gen moun ki depi an novanm yo kòmanse plante pwa. E an desanm, e gen moun tou vrèman, vrèman, kilti pwa la se an desanm. Ok, e pou bannann nan li menm? Bannann nan li menm, ensi ke mwa davril, e gen mwa davril, bon, tankou nou an septanm, e nan mwa septanm yo la, e nou sot plante bannann nan. Aktyèlman, nou gen youn ki apèn ap leve, e bon, kounye a se pike nou pral pike l, epi pou nou kapab prepare l, se pou nou pa pèd tomat, pou nou pa pèd pwa ladan l. Men, se kilti sa yo ke nou fè. Men, pou bannann nan li menm, li gen yon lè ki gen yon maladi ki rantre ladan l. E m bliye non maladi a, men, bon, lè bannann kòmanse ap monte, lè li rive nan yon lè li kòmanse ap prepare pou jete, epi li gen yon koulè nwa, epi li kase nan ren, li tonbe. Jis nou ta bezwen, vrèman gen kèk pwodui ki pou t kapab ede nou avèk kilti sa yo. Ok, tankou, si ke w ap pale de maladi, donk, nou menm nou pa nan domèn agrikòl la, oubyen swa nou pa agwonòm, nou ta renmen konnen èske sa pa rive ke nou jwenn konsiltasyon kèk agwonòm swa ki nan kominote a pou ede nou avèk ka maladi sa yo? Bon, nan kominote a, bon, m pa konnen egzakteman kiyès ki agwonòm, men pafwa gen kèk agwonòm ki konn ap pase, e ki konn fè tès avèk nou pandan ke nou konn ap travay, yo konn kanpe, y ap kesyone nou, y ap di nou, lè w plante bannann nan, kòman w plante bannann nan, nan ki espas, nan ki distans ke w plante bannann nan, e bon, nou menm, nou konn, mwen menm m pa bezwen, m pa bezwen agwonòm bò kote m, men si m pa plante yon bannann, m pa bezwen prèske agwonòm pou m plante bannann. Men, agwonòm nan ka ban m yon konsèy, men m plante bannann nan avèk yon pa. Tankou m mete bannann nan la, epi m pran yon lòt, m kanpe nan mitan, epi m ba l yon pa. Epi m plante bannann nan, se konsa bannann nan plante. Ok, etan done ke nou wè nou nan jaden manyòk, e depi ki mwa ou te plante manyòk sa yo? Bon, manyòk la plante nan mwa de mas, avril. Mas antre avril. Ok. Ok, ok. Fen mas, antre avril. E, men sa rive ke nou wè genyen ki wo, genyen ki piti. Sa k ka koz sa? Bon. Èske se paske ou te plante youn avan oubyen se... Bon, se sa k parèt pi wo a, m te malad, jis, m pa t ka vin, m te gentan sekle, sa k parèt pi wo a, e te gentan sekle. E anplis, zèb, pandan m vin malad, zèb vin manje rès manyòk la ki koz manyòk la vin yon ti jan pi ba. Yon pati wo, yon pati ba. Ah, ok. Men se ansanm tout plante. Ok. E kòm nou wè ke jaden sa wouze, e ki mwayen kòmsi nou itilize pou nou kapab wouze? Èske se a bokit, se a motè, oubyen nou kreye kèk kanal pou nou kapab awoze jaden an? Bon, nou gen yon rivyè ki epapiye sou tout teritwa a, ki ban nou dlo pou nou kapab wouze. E se yon rivyè ki soti nan yon sous, ki ranvèse, ki ban nou kote pou nou kapab wouze. Ok, ok. E sa vle di gen kanal ki fèt pou ke dlo kapab vini la? Wi, gen kanal, gen segondè, gen primè. Segondè a li menm ki ranvèse tout dlo ban nou. Primè la, li distribiye dlo a antre nan jaden yo. Ok, men depi ki dat konsa ke kanal sa yo te fèt? M pa konn si w raple w, si w te prezidan tou, sa yo te rive fèt. Bon, kanal sa te fèt, se sou prezidan Préval, kanal sa vin fèt. Ok. E si lè n ap gade tou nan kominote a, lè n ap gade plizyè kay tou k ap bati nan tè agrikòl yo, kisa sa di nou, nou menm antanke agrikiltè ki ap viv de agrikilti la, e ki anje nou wè sa kapab genyen, ki konsekans nou wè sa kapab genyen e alavni sou nou menm antanke agrikiltè? Bon, antanke agrikiltè, nou menm, nou wè kilti a li sanse ap diminye konparativman avèk, pa rapò de kay sa yo ki vin ap fèt, gon seri de moun ki pwopriyetè, ki vann espas yo, epi moun ki achte yo, yo fè kay sou yo. Sa koz tou, Leta li menm li pa pran responsabilite l, jis pou l te kapab vrèman ede popilasyon an, pou l kapab avanse, paske kilti a li diminye, li diminye de tout fason. Paske pa gen, nou pa gen ankadreman. Sa koz tou, se mazi sèlman k ap fèt nan plèn nan. Plèn nan te konn bay anpil bannann, men kounye a, pi fò se mazi y ap fè. Se yon pati nan tè yo ki gen kèk ti pye bannann, men pi fò tè yo, se mazi y ap fè, mazi y ap met ladan. Sèlman nou ta bezwen ankadreman e Leta jis pou kapab ede nou avanse nan domèn agrikilti la. Ok. E gen kèk zòn ki konn abitye fè konbit, e sansibilize anpil lòt twoup moun ki gen jaden nan kominote a. Èske sa rive ou menm se pou kont ou travay oubyen nou fè sa avèk an konbit? Bon, nan pati montay yo, gen moun ki fè an konbit. E nan pati plèn nan, gen moun tou ki achte jounen nan men yon moun, yon moun chwazi, nou rele l, nou achte jounen nan men l. Oubyen nou ba l djòb la, nou ba l jaden an fè djòb ladan l. Ah, ok, ok. E ben, m panse ke nou gen lòt jaden ke nou ta dwe vizite ansanm avèk ou, paske se pa la sèlman n ap rete. N ap pran yon ti poz epi n ap retounen.